Salut, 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 byenveni sou Nou Style for Life, ke non pa m se Mivili Wedson, byenveni yon lòt fwa ankò. Si toutfwa ke ou menm potko gen chans pou devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Men pou devni yon manm Nou Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, jèm li, epi fè kòmantè, di m kisa w panse. Nou deja konnen ke Nou Style for Life, li menm wòl li e devwa l se fè w konnen tout sa k ap pase nan mond lan. Si toutfwa ke ou menm ou se yon jèn etidyan, ke w ap renmen tande Nou Style for Life. Si toutfwa ke w ta rive prese tou, tanpri fè m kado 2 segond nan tan ke w prese a, gade agoch w ap wè yon ti klòch, tape l, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. A chak fwa nou vini w ap gen chans pou viv videyo ke nou lage yo. Ke nou vin pale w ki bèl vil ki gen nan mond lan, e gen anpil moun ki ta renmen vwayaje, sitou de Ayisyen parèy mwen, ki nan vakans, yo ta renmen vwayaje al nan lòt, al nan plizyè bèl peyi, sitou de Lafrans, e sitou de Angletè, e sitou de Almay, gen anpil imigran ki ta renmen vwayaje, men wè Nou Style for Life li menm, se yon fè w konnen gen anpil bèl vil, sitou fò ke w ta gen lide pou ta vwayaje, e nan bèl vil sa yo kanmenm pou w te ka rive vwayaje al pran refijye, al pase moman w avèk madanm ou, avèk pitit ou, al pase vakans, al nan plaj, al pran plezi w. E nou gen Lafrans, tout moun konnen Lafrans se grand pisans mondyal, e Lafrans li menm sitiye an Ewop, e Lafrans li menm, e kote gen anpil bèl vil ladan, e kote gen anpil limyè, e kote ki fè frèt tou, e konsa tou gen anpil moun ki ta renmen vizite Lafrans, malgre m pa konnen l, men mwen toujou wè l nan m toujou wè l nan televizyon, e m toujou wè l sou YouTube. Lafrans li menm gen yon bèl vil lakay li ki rele Pari, tout moun konnen Pari li menm se kapital Lafrans, e gen anpil moun li menm, gen anpil Ayisyen li menm k ap viv o Pari, e gen anpil imigran tou k ap viv o Pari, gen anpil moun ki ta renmen konn Pari, kon ta renmen konn Pari. E nou konnen ke Lèzetazini menm se kote ki bay anpil bèl vil, ki bay anpil vil, sitou de California, e sitou de New York e Boston. Nou deja konnen ke se lis vil ki pi bèl yo n ap site ba ou la. E nou genyen ke New York, se kote ki fè frèt anpil, e gen anpil moun ki ta renmen vizite Ozetazini. E konsa gen anpil moun k ap viv anndan Ozetazini ki ta renmen al New York, men akoz li fè frèt, moun yo pa tèlman fokis sou vil sa. E nou genyen ke Itali li menm se la li pap la chita, tout moun konnen Itali se grand pisans mondyal, e Itali li menm tout moun konnen Itali li menm gen anpil gwo klèb lakay li, e Itali li menm ki gen anpil koup di mond lakay li, e Itali reprezante anpil bagay nan koup di mond, e Itali li menm ke li gen yon vil lakay li ki vrèman bèl ki rele Veniz, e se yon vil ke lèzòm ta renmen vizite. E nou genyen ke Wayòm Ini, n ap pale de Wayòm Ini, n ap pale de Angletè, e nou gen yon vil ki sitiye an Angletè ki rele Lond, tout moun konnen kapital Angletè se Lond, e gen anpil moun ki ta renmen vizite Angletè, ki ta renmen vizite Lond lan, se bèl kote. E nou gen Kanada li menm, Kanada li menm ki sitiye an Amerik di Nò, e gen anpil moun ki ta renmen vizite Kanada, sitou Kanada gen anpil imigran k ap viv o Kanada, e Kanada se yon kote ki fè frèt, yon kote ki vrèman bèl, se yon kote malgre m pa konnen, m toujou ap gade sou televizyon e sitou de YouTube. Nou konnen gen yon vil ki sitiye o Kanada ki rele Vancouver, e Vancouver vrèman bèl, e se yon kote ke tout moun ta renmen vizite. E nou genyen ke Espay li menm, tout moun konnen Espay li menm, sitou de Real de Madrid ki sitiye an Espay, se yon gwo klèb foutbòl. Espay li menm se yon peyi ki te chanpyon koup di mond 2010. Espay li menm li bay anpil gwo jwè, e Espay li menm gen anpil gwo klèb lakay li. E gen yon vil an Espay ki vrèman bèl, Barcelone, tout moun konnen Barcelone li menm se yon klèb li gen anpil fanatik Barcelone, sitou de Lionel Messi ki t ap jwe o Barcelone. E nou genyen ke Afrik di Sid, se yon kote ki vrèman bèl, e malgre gen anpil nwa, nou te konnen dorijin yo se nwa yo ye, e gen anpil moun ki ta renmen vizite an Afrik di Sid, e gen yon vil ki rele Cape Town, e Cape Town se sitire an Afrik di Sid. Nou gen Etazini toujou, se menm vil Ozetazini, se San Frisco, San Frisco, e gen anpil moun ki ta renmen vizite San Frisco, e gen anpil moun tou ki ta renmen konnen, malgre m pa konnen, men m toujou wè l, m toujou wè l nan televizyon, se vil sa yo nou pote pou ou, mwen panse nan pwochèn videyo, n ap gen chans pou nou pote plis detay pou ou, sitou de bèl vil sa yo, e gen anpil moun ki ta renmen vizite, paske lè ou gen vakans nan travay ou, se dwa w e devwa w pou vwayaje pou al vizite mond lan, paske lè w mouri pou pa regrèt, e konsa tou men lè w ta rive mouri gen kote pou zonbi w te ka rive, ou te ka di kèt mesye ki mirak pou m te gen chans pou m te vizite pandan m te vivan, men avan w di sa, avan w di sa pandan w mouri, men m ta konseye w vizite yo, pou ta renmen gade bèl bagay sitou de madanm ou pitit ou, moutre madanm ou bèl vil, demen si Bondye vle, lè yon ti vakabon ap koze avè l pou l di a mari m te moutre m bèl bagay sa yo, mwen swete tout fanatik Nou Style for Life bòn sware, rete tann lòt videyo, n ap nou vin ba w plis detay, mwen panse kanmenm ke Nou Style for wòl nou e devwa nou se fè bon jan de rechèch, e demen si Bondye vle nou pral yon kote pou gen dwa depale, mwen swete ke tout fanatik Nou Style for Life yo, e babay!